my symphony by your side. We are united. Pa di m ou kòmanse filme a figi m konsa. With you, my energy by your side. We are united. Oh, sorry, mama. Hello, hello, mes amours, kòman nou ye? Kapab! Jan nou ka wè l la. Se Biclene Faby ki vini back nan kay la pou nou. Ak yon nouvo videyo pou nou timoun. Avan menm ke nou antre. Ban mwen bay figi m pou nou ka wè. Non, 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 fò poze cheri, rete la. Ah. Tu es chez toi, tu es chez toi, hein. Tu n'as rien, tu n'as rien. Hein. Non. Tu n'as rien, bébé. Tu es belle comme ça, tu es bon. You good, you good. Ok, ok. Ok, timoun. So, guys, jodi an la, se yon bèl ti videyo ke nou pote pou ou. Kote ke, oh, oh, bon, m poko. Sa gen la? E pa m pa salye timoun yo. M salye nou, guys. Hello, hello, mes amours. Kòman nou ye? Jan nou ka wè la. Se Biclene Faby ki tounen back nan kay la. Avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan menm ke nou rantre nan pati videyo a. N ap salye chak grenn nouvo abone Biclene. E ou menm ki poko abone ansanm avèk chanèl la, abone, pataje videyo a. Envite yon fanmi, yon zanmi abone. Konsa n ap ka pote pi bèl videyo pou e pi souvan. So, mes amours, videyo nou pote pou nou jodi a, se yon ti vlog, ok? Nou pote yon ti vlog pou ou, kote ke e Thanksgiving ke li ye, you know, m pa konnen si n ap jwenn videyo a on jou apre Thanksgiving pou nou wè kòman Thanksgiving pa nou te pase. So, m t al chèche manmi, jan m te di nou an, manmi la, nou just potko wè manmi. Vin non, manman. Vin non, cheri, vini, vini. Bay manmi pase. Bay manmi pull up. Nou fèk sot chèche manmi la, nou konprann, men manmi, ou mèt pull up manmi, an bèt. Vini, cheri doudou. Ok, ou la, ou ka pitit ou, ou konprann? So, mete w alèz, jan ke m toujou di yo. Nou alèz. Yes, mom. Alèz. Ok, cheri, ou alèz? Wi. Ok. Alèz. Ok, manmi, so, timoun, jan baby di nou an, nou te al chèche manmi pou l te vin pase Thanksgiving nan avèk nou. So, m panse ke nou pral byen enjoy, ok, so. Nou pa fè Thanksgiving, nou pa pase Thanksgiving nan lakay nou. Oh, yeah, fò nou di nou sa. Pale non, cheri. Nou pa pase Thanksgiving nan lakay nou, so, m te di Bestie pou l fè Thanksgiving nan lakay li, paske Bestie fenk chanje kay, mwen menm kay mwen gentan ansyen, li gentan ize. M p ap kapab. Baby, m p ap kapab. M p ap, non, m p ap kapab. E kay Bestie an ki new house, ok, guys? So, m te di Bestie konsa, you know, you have your house, and my house is, kòman yo di vye ankò? Pase l, vwala ke jan Bestie di, ebyen ok, nou pa gen pwoblèm, n ap pase l, men nou tout ap patisipe. Konnen ti blag lè Karayib sa, m pa ladan, m pa ladan, m pa ladan. M p ap kapab. Oh, oh, oh. M p ap kapab. Gade, m pa retire kaka nen nan figi m, nan videyo moun yo. E pa vre, li pa kaka nen. Ya, mes amours, jan nou wè l la, li vrèman ta. Nou kapab wè depi sou koulè videyo a, n ap gentan wè li lannwit. Li lannwit la, m apèn sot chèche manmi. Paske depi maten nou te yon ti jan busy, nou te vrèman okipe, gen de seri de bagay. Nou konnen Faby pa konn fè manje, timoun. Nou konnen bagay yo deja. Yeah, nou konnen e fanm Gonayiv nou ye. So, fanm Gonayiv fò nou fè manje anpil. Yeah, pou sela, lalo, cheri, lalo, hein. Bannann bouyi, hein. Epi m pa janm wè w fè yon lalo pou mwen, cheri. Lalo, bannann bouyi. Oh, m fè bannann bouyi byen. Ou fè lalo byen? M fè ban labouyi. Oh, oh, pa ranse, oh. Ap fè bagay konsa cheri. Oh, m bon m fè labouyi, m ka bouyi bannann. M p ap kapab. M fè diri blan tou, m fè diri blan. Yeah, ou fè diri blan, ou fè lalo. Ou fè? Eh wi, timoun, so, nou kapab wè la, tout bagay nou la. Ban m fin pale a timoun yo, ban m fin pale. Mwen, m ap fè videyo, men m p ap pale de lalo ankò, pa enkyete w. Ah, ok. Pa enkyete w, m p ap pale de lalo a, yeah. Kounye a m te di Bestie konsa, se mwen menm ki te bay Bestie ide a, ok, m p ap tann Bestie vin fè lwanj pou mwen, m ap fè lwanj pou tèt mwen bonè. Ou wè men manman m ap chèche videyo a, manman m ap chèche videyo a, li pa jwenn videyo a. Ou la manmi, don't worry, don't worry. Ok, You here. Ok. You here. Yeah, kounye a m te di Bestie konsa, you know what, mwen menm m ap prepare turkey. boure a. Alò, m p ap fè l tankou turkey boure paske m ap fann li mwen menm. Nou pral wè tout jan m ap fè preparasyon turkey pa m nan, ok? So, m p ap koupe l ti bout ti bout, non sèlman tou m p ap fè l tou an kèt ankò pou l boure. M ap fè l yon fason lè yon moun vle pran yon moso turkey pou l manje, pou l jwenn li gou. Malerezman, mwen menm nan moman m pa ka manje anyen ki gen rapò ansanm avèk epis, ok? So, doktè pa vle m manje anyen ki gou. Tout sa m ap manje nan moman la se tenten, ok? So, kounye a la, m te di Besti m ap fè dekorasyon an, then m ap vini ansanm avèk turkey salad, epi lòt moun, l ap fè lòt moun vini ansanm avèk plato plato, paske m te di l evite fè pil manje yo lakay li li menm, epi Besti te di ok, l ap fè diri ansanm avèk turkey ki ap anba fou a. So, tout turkey yo se anba fou y ap ye, so, Besti ap fè turkey rache a, epi mwen menm m ap fè turkey an kè a, ok? So, kounye a la, tout bagay yo la. Men, li pral vole nan men w non. Rete nan wòl ou non. De ki, a kiyès w ap pale la? Manman, mande l a kiyès l ap pale la pou mwen. Bon, m pa bèl mande l. Li gentan wè l. M pa konnen non manmi, m pa konnen. Ah, eksprè l fè l ap fè m pale manman. Egzakteman. M pa fè eksprè non. Non, paske manman m konn ki pitit li gen nan men. Ah! Li konn fè manje manmi. Ah! Pa fè sa. Li konn fè manje manmi. Pa fè sa. Ti dekorasyon an, gade, se turkey Thanksgiving ki pral fèt la. Dekorasyon pa m nan, m pa konnen si l ap menm jan a pa lòt moun, m pa konn si l ap diferan. So, ann rete pou nou wè. M p ap ba nou tout bagay yo paske m pa vin montre nou resèt la. Ok? Onètman, nan ti videyo sa la, m p ap vin montre nou resèt. Sa ka rive nou mande m yon videyo aprè m ap ba nou. Wi, sa se tout bagay ke nou gen la. Ya, sa se yon tomat salad. Mwen achte yon mayonèz, malgre te gen mayonèz la. Rezen an tou se pou yon pou dekorasyon. N ap wè mandarin yo, malgre mandarin yo dekole. Nou gen mayi, nou gen zaboka, nou gen pòmdetè, nou gen bètrav, nou gen seleri, nou gen kawòt, nou gen moutad, epi sa nou gen, sa se yon, kòman yo rele bagay sa ankò? Ou sonje non l cheri? Oliv. On, m konnen, moun ki konn non li, an nan non kreyòl la, l ap konnen sa li ye. Ok, so nou gen tout bagay sa yo la, sa yo, se kalas, kòman, kalaska, m pa sonje jan li rele a. Moun yo a ban mwen non li. Epi nou gen mango, kalbas, I don't remember. Nou gen mango, nou gen zoranj dous, nou gen melon, nou gen anana, nou gen melon frans, nou gen papay, nou gen joumou, nou gen bannann, nou gen konkonb, nou gen seleri, nou gen tout bagay sa yo la. Epi sa a se manman penba, m pa konnen jan Bebe di. Si l pral vole nan men m ak si l p ap vole nan men m, epi n ap wè la mwen gen kann tou, ok. So, gen moun ki pral mande èske m pral bay kouzen Zaka manje, non, m just pral prepare yon manje Thanksgiving, ok. So, m espere ke nou renmen l, nou satisfè. E anpil bagay la ki pral soti la. M gen tout sa m pral itilize la, nan tout bagay m pral itilize yo, se sèlman bètrav lan, pòmdetè, kawòt, paske bagay m ap prepare salad yo. Apre sa, tout fwi yo nou wè, joumou, bagay sa yo, tout pral kay Besti konsa. M pral remete tout nan sachè ankò, m te vle montre nou li. Ou mèt te di manman m 50 fwa l chita la, l p ap chita non. Chita vre non. Hey, baby! E si m ta wè turkey sa pa bon? Li bon. M p ap kapab avè w manman. M p ap kapab a manman m. M di bebe, e si m ta wè turkey sa pa bon, manman m di, li bon. E kòmsi manman m te gentan wè anndan turkey a deja. Non, m p ap kapab a manman m vre non, timoun. Waw! Manman m di li bon. Oh! Son, mezanmi, gad kon son bagay anndan. Sa l ye la cheri, sa k anndan l la? Timoun! Wait a second, please. Wait for me, wait for me. Timoun bouke. Because bebe potko prè. M p ap kapab. Turkey a tèlman. epis lan, ok. M pa menm bezwen pran tan m pou m moutre nou li nèt, jan ke m te di nou an. M ap prepare manje, m te vle moutre nou ke m ap prepare manje pou m ale kay Besi, paske chak moun sipoze ale ansanm avèk yon plato. E sesi se mwen menm, bebe epi manman m ki prale. Sa vle di nou ta sipoze gen 3 plato, but n ap pote 2 plato plis dekorasyon, ok. M pa moutre nou tout step yo, m gentan fin netwaye turkey m, m gentan fin ba l vinèg, tout bagay. So kounye a m pral mete l nan epis pou jis demen si Dye veut. So, men epis lan, bebe ki prepare epis lan, epi mwen menm m sèlman ajoute ti bagay yo ladan l. Konnen, nou p ap pa mete ti poud yo. Si m t ap manje ladan l, m pa t ap mete ti poud. So, ann fè yon ti brase l ansanm avè m. Ok mes amours, m just ap bwase l la. M ap bwase l pou l byen bwase. E sesi, epis sa li pa fèt ansanm avèk lwil. M pa kite bebe mete lwil ladan l, se sèlman vinèg m kite l mete ladan l. Yon fason pou l pa gen pil lwil lè m ap mete turkey anba fou. Paske kit nou vle l, kit nou pa vle, turkey an still plen lwil ladan l. Sa vle di nòmalman m tou pa mete lwil nan epis lan pou epis lan ki pral nan turkey an pou l pa vin plede ba li anpil lwil. Gen moun ki konn mete turkey yo anba fou san yo pa mete pil epis ladan l oubyen san yo pa tranpe l ansanm avèk epis. Mwen menm m pa kapab, paske mwen menm nòmalman se ayisyen m ye. M pa nan afè pou m fin prepare yon turkey met sou yon tab epi pou moun pa ka manje l. M p ap fè l sèlman pou dekorasyon. Nòmalman m ap fè l, li la pou dekorasyon e sesi si yon moun vle manje yon moso ladan l pou l manje l. Li pa oblije pran turkey a epi pou l oblije al repare l lakay li pou l ka kuit li ankò. Non, depi sou tab la, si moun nan vle pran l pou l manje l, sipoze ka pran yon moso ladan l pou l manje, that's it. Oh! M pa kapab. Tifi sa tèlman twòp pou mwen. E diri blan m konn fè avèk ti ze ladan. Woy, woy, oh, oh, oh. M konn bouyi pòmdetè. Mwen konn bouyi pwa osi. Ou konn fè spaghetti byen tou, cheri. Ah, ah, non, m pa konn fè bagay sa yo. Bebe fè spaghetti byen. Se ze blan mwen konn fè avèk ti diri blan. Epi bebe fè tout manje. Ou konn sa m panse nan bebe? Depi manje ap pran plis ke 2 zèdtan, bebe pa fè l. E sa m panse lakay li. Pou m byen di nou, e pa paske m manje lòt yo nan men l non. Gen anpil kalite manje m poko janm manje. 4 an maryaj, konbyen tan relasyon? Gen bagay m poko janm manje. Se ti ze blan sèlman ak ti diri blanch. Bebe, kilè w ap fè legim pou mwen? Kilè w vle legim, baby? M pral leve defi a. Kilè w vle legim? Cheri, degaje w fè yon legim pou mwen e se si w konnen m pa manje grès, m pa manje vyann kochon. Enben, sa se yon legim pou m ap fè a pa pou ou. Exactement, but w ap fè legim pou la maladi. Yeah, but w ap fè l pou mwen e se si w ap fè l nan kamera pou timoun yo wè. W ap remèt mwen sa, cheri? Ah, ah, ah. Ok mes amours, so ann tann ti tèt turkey an fin tranpe epi m ap montre nou li, m ap ba nou yon kout kamera sou li epi pou nou tann demen si Dye ve pou nou tann rès yo, ok. So, li menm bèf la li menm, kòm m te di nou atè a, se pou m ka pran yon bèl moso ladan l pou m just mete l anndan l. Nou wè li tou tonbe andedan l. Li menm se li menm ki pral bay grès. Li tou bay yon bon dlo grès, yon fason pou poul la, li menm pou l pa, e pa poul, turkey. Pou turkey an pa kole anba fou a. Ok, tankou lè w mete l nan plato a. Hey! Guys! M pa janm sezi konsa. M fin achte 2 plato. M di poukisa m achte 2 plato sa. E m konnen poukisa m t achte. Oh my goodness! Ah! Baby, sa m ap fè? Yo tounen al chèche yo. What time is it? 10. In Walmart. 10:18. Oh, bon, m prese, m ap prese vit fin tranpe l pou m ka gentan kouri al nan Walmart, pou m ka gentan pran plato pou m. Oh my God! Babe! E paske w pa ede m nan anyen, wi. M pa ede w nan anyen. Oh, e ou k te di li twòp wi, cheri. Plato Ah, monchè, baby. Ou te di sa w pral fè a rès yo. M di, oh, poukisa m pran. Men e 3 m te pran, m te still pran twòp. Ou konsyan? Yeah. So, m mete 2 la, wi. Ouvè bouda machin. M p ap kapab. Wi manman. Ak pase w gripe? Yeah. M p ap kapab non. Ti Gab, fò ti mete tèt ou sou silans. Pou mwen, tanpri. Tande cheri. Ok. Yeah. Mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. So, jan ke nou te di lan, li gentan jou e nou kapab wè sa, men gwosè solèy lan, menm zye nou, nou prèske pa ka ouvri. Ok, m poko pase seat belt. M pa panse bebe t ap ko deplase. Ban m met seat belt. Lè fini w a met seat belt la, cheri. E pa la ou ye nan lakou a. Ah, talè la. Ok. Oh, babe, m pa ka wè avè w non. Yeah, mes amours, jan ke nou te di l lan, s on lòt jou ke li ye. Avan menm ke m kòmanse fè pati turkey anba fou an, m te tyen aske pou m ale kote Besti pou m al fè dekorasyon an. Dekorasyon an pa pou grand choz, but m te just vle fè l jan ke m te di l lan. Epi anplis tou gen yon bagay ke m pa t achte, tout store fème. M sezi bagay sa. M pa t konnen. Ane pase genlè se paske m pa t regle anyen kòm aktivite pou kont nou. Se te an fami nou te konnen, se ansanm avèk fanmi papa m te pase Thanksgiving ane pase ansanm avèk bebe. Ane sa n ap pase l an ami, ok. M espere ke chak ane, Bondye fè nou kado yon lòt bagay. M espere lòt ane, bebe pase yo avèk fanmi pa l. Lòt ane m t ap renmen se ak fanmi m pou m pase Thanksgiving. An nou di chak ane nou t ap swete yon lòt bagay. So, m p ap kapab, ban m met seat belt la paske bagay sa fè twòp bri nan, oh. Bagay la nève m wi timoun. Ya, kounye a nou pral fè dekorasyon an mes amours, ann ale ansanm avèk nou. M pa konnen si m ap montre nou lè turkey an fin bon. M pa vrèman konnen si m pral filme pati kwizin ankò. Jan m te di an, m p ap vrèman montre nou pati kwizin paske se pa kòman pou nou prepare bagay la m pral montre nou. Se pou m te ka montre nou tout ti step nan sa ke nou pral fè a. So, ann ale ansanm avèk nou, epi n ap wè talè. M ap tou pwofite fè yon ti filme sa Besti ap remèt lòt bò a, kote l la, paske m pa vrèman konnen tach pa bisi yo. M pral wè kòman l ye, si l fini, si l prèske fini, tou sa. N ap ba nou yon ti kout kamera lè nou rive. Ann ale avè nou, mes amours. Mwa. Ou gade? M p ap kapab non. Oh, fò m kite ti pati sa a nan videyo a pou yo tande. Ban m al voye ti ka anlè. Sa w p ap fè, Karine? Karine, sa w p ap fè, sa w pral fè kounya a? Pou m ap gad bouch nou k ap manje tike. Fò ta retire figi w devan kamera vre. Sa w fè la? Ou p ap gad bouch nou k ap manje tike? Tuki, tuki, ou pa tou di tuki? Yeah! Turkey, turkey. Non, tuki, tuki pou di. Tou di turkey ou fini. Tou di turkey. Li pral gad bouch moun k ap manje turkey. Ou pa ka gad bouch moun k ap manje turkey. Gad pye yo. Oh oh. Gade li. Ou ti achte tout kote moun ye fò w la tou wi. Of course, of course. Why not? Why not? Why prank? N ap konn jòj. Karine pa janm pa la ok. Karine lopital la w ap wè Karine. Nan fèt la w ap wè Karine. Pa gen kote ou p ap wè Karine. Premye moun w ap wè Karine. Men kounya l ap kriye paske tout moun pral manje tèki li menm li p ap manje. Anmweyy! Ya mezanmi nou still nan wout la nou poko rive kot Bestie a. An pasan Bestie pa rete menm kote a ankò. Bestie pa rete, nou rete pi pre Bestie kounya. Malgre sa Bestie still rete yon kote ki 12 a 15 minit machin. Li menm kantite minit la. Really? Sof ke, yeah, li 18. Non gen 2 ki mwens. Se vre? 15 minit wi li ye. Ok. Li pa gwo 18. Gen nenpòt 3 minit ki an mwens. E ou di. Enben e sa k fè m di l pa twò lwen. Li pa twò pre tou paske 3 minit diferans. Pa vrèman gon diferans ke sa. Karine k ap fè bri nan zòrèy nou nan vlog la konsa wi timoun pa enkyete nou non. E pa mwen non Karine k ap fè bri a tout anle li a. Tout fanmi Faby nan vlog la. E wè n pa wè vizaj yo but tout fanmi Faby nan vlog la. Ya. A tout a lè. Timoun men mwen ki te nan tiktak besti. M te nan tiktak besti. Vwala ke m wè li di li t al nan ti mache, li t al achte flè pou devan lakay li. Vwala ke m te tou nan wout m pral lakay li. Epi tou m wè ti mache timoun! Oh my God! M pa konnen, kòman pou m zoume l baby? M pa sonje non. Nan sa, sa. Nan sa? Non, ti bouton sa la, sa, sa. Ok. Konsa. Ok. Fè l avanse l devan, yeah, like that. Woy! Timoun! M zoume ti mache pou nou. Premye fwa depi lè m vin isit lan, m wè ti mache. Ok, premye fwa depi lè m vin isit lan, m tande yo ap pale de ti mache, ti mache. So, m resi wè ti mache. M pa pral antre anndan, nou konn jan Ayisyen fòkè. M pa pral antre anndan pou m al filme pou nou. So, m moutre nou yon ti kras nan ti mache, guys. So, nou rive nan lye kay Besti tou. An menm tan, ti mache a genlè tou kole ansanm avèk kay Besti. Ok, so. Besti gen mache bò kote. Besti tou gen ti mache bò kote l. Mezanmi, gwo koze wi. Hola mes amours, nou rive nan parking kay Besti, ok. Nou wè ti mache, m tèlman kontan. E kòmsi, m konnen gen moun ki pral di m konsa, oh, m ap pran pòz m pa ayisyen, m ap pran pòz m etone pou ti mache. Non! Depi lè m vin isit premye fwa m wè ti mache a zye m, e se si m poko janm al ladan l. Genlè fò m fouti al. Depi yon kote m al ladan l, m pa ka met kamera sou moun, m pa anvi ale. Paske Ayisyen gen defo, lòt nasyon yo, m pa konnen si gen lòt nasyon ladan l. Mwen menm m te pran yon kal nan Chili pou La Vega Central, m pa vle ale filme vlog pou nou nan bagay ti mache. Ok, so nou rive la mes amours. Desann non manman, ou mèt desann wi. Ok, so, Ede m non manman. Faby bliye si dèyè machin nan gen bagay. E konsa l ye. Li pa janm sonje. Li pa janm sonje. Depi w wè l te desann la, li te annik desann machin li. Kite sandal li deyò, apa. Ah bon. Ou poko fini? Wi, m fini, wi. Ya, mes amours, nou pral antre, tande. Sa se, mezanmi, oh, oh. Gade l klete. Oh. Men chodyè vyann besti an timoun. Ou pa met se preparasyon turkey pa besti an, se konsa li menm li prepare l pou l ka al mete l anba fou, ok. Mezanmi. Oh! M pap kapab, men epis besti te prepare pou l tranpe. Oh my God! Epis la. Sa se besti m wi. Gade, se yon ekip fanm tout bon wi. Pa bò isi. M pap kapab. Mwen manmi chita la. Oh! Yeah! M pap kapab. Oh oh! Mezanmi gade vyann. So, sorry si nou vin wè m vin este a kounya. Kounya m renmen danse. M pral nan kou de dans timoun. Oubyen m ap fè fanatik mwen yo montre m danse. So, yeah. M panse ke mwen fini ansanm avèk tout bagay la. Ok? Kisa ankò? Kanpe ba. Why? Ya timoun, so nou fini la guys, ok? So se koulye an, nou prale kay Besti. Nou te gen randevou 6 è 30, but nou konnen kay Besti pa twò lwen avèk nou. Nou deplase a 6 è 17. 17. Nou byen deplase. So n ap rive 2 minit an reta kanmenm. Exactement. Donk timoun la, m panse ke nou pral byen enjoy nou ansanm, ok, an ti zanmi. Nou pral byen manje M poko moutre nou bebe, ok. So n ap wè ni mwen menm ni bebe talè. So mes amours, ann ale ansanm avè nou. Nou pa ka pran twòp tan ap pale anpil paske nou gentan an reta. Te bliye, say hi mommy. Hi! E pa mwen w ap di hi non mommy, e timoun yo wi, di hi timoun yo, kòman nou ye? Hi timoun yo, kòman nou ye? Exactement, mommy nan kay la, n ap boule. Yeah, mes amours, ok, nou konnen mommy nan kay la, ok, so, nou nan wout la, nou still ap boule wout jiska prezan, ok, so, m pa ka tann pou m rive kot Bestie a, paske mwen menm ti tèt vyann nan m fin prepare a, m anvi manje l. Malgre l pa bon pou mwen, bebe anvi manje l. Manje vyann nan mwen, cheri. Yum, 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 yum. Ay, so mes amours, m espere ke nou pase yon bèl ti moman. Yum, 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 yum. Mete yum bò kote. Yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. So, m espere ke nou pase yon bon ti moman ansanm, ok? M swete kè nou kontan, m swete nou tout nou pase yon bon Thanksgiving nan lanmou, paske toutotan w ap fete yon fèt avèk ipokrizi nan kè w, ou pa ouvri tout kè w vre pou byen a moun, ou pa ouvri tout kè w vre pou enjoy ansanm avèk moun, e lave men siye atè. Bay moun moso manje ak tout kè w pou w ka resevwa anpil. Mikley and Faby renmen nou, ok? N ap wè lè nou rive kay Besti nèt timoun. Ok. Ok, timoun, sa se outfit nou, ok? So, that's my outfit. Ok, nou kapab wè jan manmi bèl la, ou konprann? Manmi update, menm jan avè m. So, nou vrèman bèl, san ke nou pa t atann, se ti ble, ti ble, ti ble, ti ble pal, ti ble fonse. Oh my God. Ou konprann? Nou prè pou le turkey la, you know. Bon, m montre nou manman m nèt. Ready for the turkey, hein? Sa e manman m nèt. Sa se outfit nou, guys, kòman nou wè m? Oh, bon, m al wè si m pa ka. Oh, bon, m tache pantalon. Sa se outfit baby, ou konprann? So. M te bliye mete senti m, domaj. Ok, so, nou wè outfit pa m nan, pa vre, bebe? Yes, of course. Ban mwen. Mezanmi, you good, you good, you good. Yeah, ok, se nou 3 medam yo ki la. Yes. M konnen yo pral di kot medam yo. Gen yon fanm ki pa la, yo pral di man kon medam, paske yo pral di yo pa wè medam. Manmi vrèman bèl, wi. Yeah, bien sûr. Ou bèl, ou bèl. Wi, mèsi. E Faby ki abiye bèlmè l, timoun. Sa Faby pa t menm panse, menm yo prèske mete ble ble. Ble yo sèlman diferan, ok? So, mwen menm, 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 bebe abiye m depi byen lontan. E mete m potko janm mete ti rad yo. So la, jan nou wè la, nou fèk rive devan kay Besti, nou te di n ap tann lè nou rive. Nou te di n ap tann lè nou rive pou nou ka montre nou. Wi. So nou pral antre la, timoun. Ann ale. Paske mwen hâte pou m wè. Pou m al manje. Pou m al manje paske m grangou kou menm. Let's go. Sa se rantre kay Besti, depi w parèt ou tou jwenn ti tèt welcome nan. Ok, sa se machin Besti ki nan parking nan. Epi tou machin pa mwen a bebe a nan bò sa. Ok, gen sèlman de parking yo nan machin nan paske lòt moun yo genlè poko vini. So, tout anlè a se pou Besti. Ann rete pou nou ka wè anndan nèt. Ok, mes amours, nou parèt kay Besti, ou tande welcome family make this house home. Mezanmi, men ti tèt kay la. Mezanmi, m p ap kapab avè m ki tonbe vin filme kay Besti a. Nou wè, e mwen menm ansanm avèk bebe ki premye vini. Men manje Besti poko janm retire met deyò. Ok, manje Besti poko menm soti deyò. So, mwen menm ansanm avèk bebe, de moun ki pral annit manje la, nou al fè wout nou. Nou, dine a ap oblije pa fèt nan fason l ta sipoze. So, ou mèt chita manman, m ap vini. Yeah. Bonswa manmi. Bonswa cheri. Kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? W ap di tout moun men ki enkonvenyan gen sa yo. Anben, si m ap di moun yo enkonvenyan a kilè yo t ap vini, men kilè pyès moun poko rive non. Anben, paske ou te di paske pa t konnen paske nou te ba nou lè. Nou te gentan di l wi, depi yè nou te di l. Depi yè nou pale avè w. Non, depi yè nou di, depi moun pa vini n ap manje. Anben, se sa k fè m di w sa. Nou pa pral gade sou lòt moun ki pa vini, paske m p ap vin rete. Ok, mes amours, nou konnen deja kòman Mickley and Faby ye. Non, la fin ranje deja. Pa enkyete w paske depi e pa jodi a. Nou te konnen ap gen dine jodi a. Si la pa t ranje, li pa t ap ranje ankò. So, mes amours, pa enkyete nou pou Besti k ap pran pòz la, li t ap fin ranje, li t ap sesi, li t ap sela. Byen okontrè, lè m kite Besti mete vyann anba fou, m potko menm mete vyann pa m. E tèki pa m nan pran 4 èdtan edmi pou l bon. M pa bezwen di nou anyen ankò. E sesi m still rive a lè, ou konprann? W ap chèche bòl? Ya, mes amours, so nou pral pran manje nou pou nou ale. Bebe pral pran manje pou l ale. Ya, paske nou te di n ap vin manje an fanmi, malerezman, Besti ap fè l pou li avèk lòt fanmi l yo. Mwen menm ansanm avèk bebe pa konte pami fanmi an. So. M te gen randevou avè w, cheri. Yeah. M te gen randevou avè w 6 è 30. Tout moun sipoze la 7 è, tout moun ap sou tab ap manje. Period. Epi mwen sa m pa bagay, paske. Paske l pa yon fèt. W ap manje la oubyen? Non cheri, nou prale. Amen. Nou pa vin nan fèt, nou vin nan dine. Non dine nou vini Julio. E m ka toujou manje la. Non, n ap chita, n ap manje la, n ap manje pou kont nou. Oh, n ap fè dine a nou twa. Ti Besti prè tou, n ap fè l a Ti Besti. You ready, yes? You ready for eating? Oh, no, si, oh yes. You ready for eat? Ok, Ti Besti it's ready too. Ou prè tou, Julio? Ou prè pou manje? Non. Julio poko prè. Ou poko prè. Ya, nou pral manje. Sa k bèl la, se ke w jwenn Besto ap lave machin. E kòmsi mwen e Maman ki degaje nou pou n prè bonè a, yon ekip enpav nou ye. Met manje m nan mwen pitit pou m manje m ale. Met ti kas toujou. Manje anpil. Vin nou manje manman. Li p ap janm fè sa ankò. Menm menm. M te ranje kò m pou m te ba l leson sa jodi a paske m te gentan konnen l p ap fè lòt bagay. Chans pou mwen, e pa mwen sèlman ki gen reyaksyon an. Kraze tout la. Why? Ok, so bon m dekouvri pou nou paske lòt moun yo pa vini. Lòt moun yo pa vini, so m pa ka moutre nou manje lòt moun yo. E sèl mwen menm ki vini, men manje Besti m oblije pa ka moutre nou paske Besti pa prepare manje met nan plato. Besti pat gen tan. A vle di Besti pa wè pa gen diri genlè. Ou konprann? Besti tèlman panse l entèlijan. Besti wè pa gen diri, sa vle di menm mekòp Besti wè pa gen mekòp tou. E kounya Besti wè pa gen mekòp, men lè Besti ap fè mekòp, m pap kapab. Why? Non, e pa anyen non, l panse e pòdi l ap fè. Sa sifi pou ou? Ok, so sa se salad la mwen menm m te prepare a. Ok, sa se salad la. Epi sa se turkey an. Se pa boule turkey an boule non, li just pran gwo koulè. Paske m te tyen aske fòk turkey an kuit li menm. Gen turkey anba fou an. Ok. Sa e turkey anba fou bestie a. Nou pral manje guys. Sa pou m fè? M ap. Non, non cheri, nou jije w nan kamera. W ap wè tout bagay nan kamera cheri. Sa pou nou di konsa nou grangou, nou Nou grangou? Non, oh pou tèt sa, nou, ou kòm ou te fenk di si n ap bay Bestie yon ti chans pou tèt sa, nou pa nan chans ansanm avèk Bestie paske grangou n grangou n te grangou n ap manje pou n al fè wout nou. Nou te grangou. E pa e konsa n ap manje. Oh, bon pa gen dine ankò, pa gen moun. Sa pa gen dine ankò. Oh, I don't know. Sa mwen ta fè m la? Oh, m pa konnen. Ekspoze manje la mwen nan. Mwen menm, e sa k fè m di Ti Bestie, are you ready? Ti Bestie di m yes. Ti Bestie prè? Mwen menm Ti Tout moun prè. Vwala, vwala Ti Bestie, e nou ki prè, pa vre? E nou prè e nou pral manje. Poze, poze, poze. Ki bò m pral poze, poze? Ki bò m pral poze? M pa nan tout bagay sa avè w. Sa nou pa nan poze avè w. Kilè fanmi de nou sa? Ki fanmi? Non, nou pa nan bagay konsa avè w. Bon, m pa wè nou, m pa byen wè, ou konnen m pot vè, kiyès k ap rele m la? E pa fanmi, e pa moun lòt fanmi di m la jodi a. Oh, on Faby m tèlman ap met cho pou l fini. Oh oh, non cheri. Mesye, mwen k ap met cho pou l fini. Vini ekspoze bebe. Mwen menm m pa met plim dlo, ou ka wè. Non, men men bouda w t ap kale cheri. Non, ou t ap kale kò w. Pa kale m vini mesye m gon randevou avè w lè sa w ap fè mekòp. Ok, sa m te di w. M te di w n ap fè dine a 4 è, pa vre? Egzakteman. 4 è won, m kòmanse. Ya, mezanmi, nou bay Bestie yon ti chans, n ap reziye nou pou nou tann li. Nou p ap tann lòt moun yo, n ap tann Bestie. Non, m p ap tann lòt moun yo non, cheri, paske pa randevou sa m te gen avè yo. Ou pa t ba yo lè, Bestie? Hein? Ou pa t ba yo lè? Wi, m di yo 6 è. Oh, ok. Bèl peyi. So, pou sela, nou p ap tann lòt moun yo. She special and she reckless. MB, you're my bestest friend. Yeah, she my bestie. My love for you is endless. Nobody else can end it. And when I get the money back, then baby girl, you can spend it. Oh. And everything is alright. I like how you doing alright, alright. Like how you think alright. Always on top, oh yeah, oh yeah. Like Ban m fè yon ti bagay, ou konnen nou dwe bay Bestie chans pa nou. So, timoun yo, lòt medam yo still poko vini. Donk, m vrèman dezole paske gen nenpòt 1 è de tan ki pase e menm plis. Konprann depi ke n ap tann yo, e yo poko vini. So, nou pral kòmanse prepare nou la, pou nou kapab manje, ok, timoun? So, vin manje ansanm avèk nou. She special and she reckless. MB, you're my bestest friend. Yeah, she my bestie. My love for you is endless. Sa se frè Bestie, pou moun ki potko konnen nan chanèl la. Nou konn bòs la deja, mari Bestie, boul nonm Bestie. Mèt bòbòt Bestie. Men manmi, ok, epi men Bestie. She special and she reckless. MB, you're my bestest friend. Yeah, she my bestie. My love for you is endless. Nobody else can end it. And when I get the money back, then baby girl, you can spend it. Oh. And everything is alright. I like how you doing alright, alright. Like how you think alright. Always on top, oh yeah, oh yeah. Like how you do it alright. Everything good, alright, alright. Like how you think alright. Always on top, alright, oh yeah. I wanna know you tonight. I wanna be the one to surprise you. Wake you up in the morning. I wanna be the one that you call it. 'Cause I see you in the future with me. I wanna meet you. Love, best friend, and be family. I'm the storm in your dream, making wet dreams come true. She know she bad, better than bad. She a gunshot that blew my mind. No distance, I come by my side. Everything is green over here. Everything you want and think about. Now I got your back all the way. And everything is alright. I like how you doing alright, alright. Like how you think alright. Always on top, oh yeah, oh yeah. Like how you do it alright. Everything good, alright, alright. Like how you think alright. Always on top, alright, oh yeah. I wanna know you tonight. I wanna be the one to surprise you. Wake you up in the morning. I wanna be the one that you call it. 'Cause I see you in the future with me. I wanna meet you. Love, best friend, and be family. Me and you, we can be something we want to. When I see the Woy! Ya, mes amours, cheri doudou m yo. Ok, so, m panse ke nou ka tou wè l, nou tou wè l, li tou lwil, fè nwa tou make, tout kote. Lè lougawou pran nou kay Besti, ok? So, nou fenk nan wout la, nou prale lakay nou. Nou te byen manje, nou te byen enjoy, nou pa vrèman filme lè moun ap manje. Pa bliye ke Besti fenk move nan kay lan. Gen de seri de bagay ki poko fin achte pou mete nan kay lan, spesyalman sal a manje. So, nou te òganize nou antre nou menm, paske nou pa montre lè tout moun ap manje nèt. Sof ke nou te pase yon bon Thanksgiving, li te vrèman fun pou nou, li te vrèman avèk kè kontan paske nou te pase Malgre Besti te soti pou fè nou fache, Yeah, Besti te, egzakteman. But now, Yeah, an aprè nou padone Besti epi nou Nou ok, ok, nou vrèman ok annapre, nou enjoy nou. Yes. Epi e pa sèl besti ki te fè nou fache, moun ki vini an reta yo tou te kòmanse fè nou fache. Men apre nou vin relax nou ok, sa k fè nou pa vrèman manje nòmal jan pou nou te manje, men nou enjoy moman. So mes amours, m espere ke nou te enjoy ti tèt vlog la. Nou Gade zen, gade zen. E vre? Pa janm wè sa. M ta pale a besti a, wi, sir. Oh, ok. Okay, now we go back home. Okay, nou prale lakay. Te enjoy, manman? Wi, pitit mwen, m enjoy. Kè w te kontan? M kontan. Ou byen manje? M byen manje. Ou te renmen manje a? Wi. Ok. Ki manje w te pi renmen, manman? Hein? Ki manje w te pi renmen nan tout manje w manje a? Ah, nan tout manje m manje a la, m renmen salad la nèt. Ah, m pa kapab! E sa pitit li fè a menm li chwazi pi renmen, m p ap kapab. Oh, oh. Epi e salad m pa pran pou al lakay mwen wi manman, m p ap kapab. Ou pa pran pou al lakay ou? Non. Ou pa m te wap met nan ti bòl. M te met nan ti bòl pou moun wi, e pa pou ou non manman. Salad la te bon, li te vrèman bon. Li te bon anpil. Sa m manje a li bon. Wi. Mezanmi, manman m renmen salad la guys, si m konnen m ta pral lakay m a salad pou manman m. Oh, on sèl grenn manman m gen. Sa ki bèl, m pa menm manje ladan. Egzakteman, on sèl manman m gen, l renmen salad la. Oh, manman, gen de grenn e bagay lakay la, m ap fè salad pou ou. Wi. Oh, sa nou konnen mes amours, premye fwa manman m manje salad mwen. Manje salad. Oh, non cheri, m te di w sa bebe. M di w sa, m di w nan tout pitit ou, e mwen k pi konn fè manje. Lòt chan a manje m. Yeah. Repoze nou, paske we very tired. I'm so blessed. Last year, last Thanksgiving, te pase l ansanm avè m. We so blessed. And I'm so, so blessed. Yes. Because last Thanksgiving, m te pase l antoure de tout sè m yo kot papa ke m pa t janm rekonèt. M te rekonèt yo pou premye fwa nan vi m, m te pase Thanksgiving mwen ansanm avèk yo. Epi, erezman, ane pase m te pase Christmas mwen ansanm avèk manman m. Ane sa mwen pase Thanksgiving mwen ansanm avè l e m ap pase Christmas mwen ansanm avèk li tou. So, m panse tout sa yo se benediksyon yo ye, e pa lè w gen lajan pou w met nan tèt ou, ou beni. So, m vrèman beni. Ya, manman m di non, ou ka pa gon goud, ou santi w beni, ok? Kareman, kareman. So, m vrèman kontan. True, that's Ya, true. Kounye a, si m ap vlog, gon twazyèm moun nan machin nan, m santi m gen manman m bò kote m. Menm si nou pa abite nan menm kay, manman m abite ansanm avèk mari l, men kounye a m ka wè manman m pi souvan, e manman m ka vin, n ap wè manman m pi souvan tou. Of course. M santi m kontan anpil, mes amours. Of course. I don't understand you. You understand? Yeah, guys, so m te vrèman kontan. I'm so very, very happy, ok? E m kontan tou paske se premye vlog ke m ba nou sou chanèl lan tou. Se premye vlog m ba nou sou chanèl lan depi lè nou tounen an. M espere ke nou vini ansanm avèk nouvo vlog pou nou. Jan ke nou te di an, pa mande nou vlog. Lè nou jwenn posibilite pou nou bay vlog, n ap bay vlog. Yes. Yes. Yes, n ap vlog. Yes, lè nou jwenn posibilite pou nou vlog. Cheri, ou pa sou, non? Non. So, mes amours, se konsa ti tèt vlog la te pase. Ou menm ki te renmen l, ou gon sèl grenn bagay w ap fè. You give a like. Give the video a like. W ap pataje videyo a. You share, share. W ap abòne ansanm avèk chanèl la. You go to invite your family to share the channel and to subscribe. To subscribe. So, mes amours, n ap wè trè byento pou yon For your next video. Bye bye! Bye.